9 manm ki nan konsèy la. Sa vle di, nou kite se Panama ki fè yon mach pasifik pou l di konsa ke nan fason Dominiken ap trete Ayisyen an pa bon, kote ke moun gwo vant pa ka al lopital ap mouri ak timoun nan vant yo. Lòtrejou m ap gade yon bagay la an Dominikani, dam nan gen yon doulè avè l, akòz li pa gen papye, li oblije mouri avèk timoun nan nan vant li. Epi nèg yo vini ankò, yo pran mari l, yo depòte, epi kadav la ap santi atè a. Mesye kòman nou santi nou lè n ap gade, lè n ap tande nouvèl sa yo? Kòm yon bagay m tande ki rele CPT, kòm premye minis, kòm Fritz Jean ki se prezidan konsèy la, kòman nou santi nou lè nou gade y ap trete imigran ayisyen yo pi mal, y ap trete nou teyoris nan yon mond e nou konnen nou pa teyoris, epi nou pa ka soti yon tweet? Aprè Donald Trump te fin di tous les Haïtiens sont terroristes, m panse ke nou t ap tou soti yon nòt epi nou fè anbasad la. Paske nou ka di l. Nou ka ekri yon nòt, nou pa bezwen al nan goumen. N ap di anbasad amerikèn retire kò nan peyi a, nou ka fè afè nou pou kont nou. Mond lan ap tande nou. Se paske nou se yon dal rès moun, nou se yon dal restavèk, nou se yon dal apatrid, yon dal nèg ki san eta dam. Sa k fè jodi a nou pa ka pale. Sendomeng chita a la grand Chine. Yo chita a la Rousi. Yo chita tout lòt kote. Nou menm sa vle di depi nou chita a la Rousi, nou chita a la grand Chine, nou chita a Venezuela, nou chita a Cuba, sè ke nou gon moun k ap vin ba nou kout frèt. Lèzetazini di konsa ke l se zanmi nou depi dig dantan, kisa l fè pou nou? Kisa l regle pou nou? Tan pou l ta regle yon bagay pou nou, se gang li mete nan peyi nou pou nou pa gen mouda chita, pou n ap toujou al Brezil, Chili, Meksik, al lòt kote yo, pou yo fè nou pa ka viv nan peyi nou. Yo kanpe a pwòp bouch pa yo, yo di yo kraze pwodiksyon nou, Bill Clinton. Epi jodi a, mesye, nou pa ka di an nou fè vè lagoch, nou pa ka mete kran nou nan pat la pou nou fè tankou Ibrahim Traoré. Kisa n ap genyen si nou sove peyi a? Pitit nou ap sove, fanmi nou ap sove. Se pa se pou bèl kay, pou viza epi n ap vann nanm nou mesye pou yon pèp ap soufri. Jodi a mwen menm m ap di l klè. Pa gen distenksyon nou menm avèk gang yo k ap teworize a. Se ke menm jan nou bezwen tiye gang yo tou, nou menm se pou yo tiye nou tou pou n al nan prizon. Paske se menm bagay nou ye. Nou panse tankou sa n ap fè yo la, nou pral fè m kondane Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 Jou, Babekyou. Non, non, non. M pa gen pou m kondane yo, m pa gen pou m jije yo. Menm jan nou pote zam ba yo a, jodi a, fò nou ka mete tèt nou ansanm pou nou mete je nou n atè pou tout pèp la aprè, pou nou di se nou ki te ba yo zam, se nou ki mete yo la. Si gon amnisti k ap fèt, se pou l fèt pou tout moun wi. Paske e pa vòlè nou ye tou.